Di m sa menm sou WhatsApp. Jan nou tout ka wè l, depi kèk semèn, gen yon videyo ki vrèman viral sou tout rezo yo. Men, mwen pa t deside fè videyo paske pou mwen menm, se te yon ti bebe, yon timoun ki pa t menm konn sa l t ap fè a. Men, mwen te eseye fè yon pase sou yon paj TikTok li genyen, bagay ke m wè, ta sanble li ka timoun nan laj, men pou lòt bagay yo, se pa vrèman yon timoun. Se vre gen anpil moun, fason yo vann imaj yo sou entènèt, se pa konsa yo ye nan vi reyèl yo. Men pou mwen menm, yon timoun konsa ta sipoze lekòl e ta sipoze gon granmoun ke l gon krentif pou li, pou l pa ta fè tout jan de pòs sou entènèt. Nan videyo li gen ki pran lari a pwouve m ke l pa yon timoun ditou. Mwen pral kite nou enjoy videyo a, men nou konn prensip la deja. Pataje videyo a, kite yon kòmantè pou nou, epi m ap fè w viv videyo a. Men avan m kite videyo a pou ou, m pral eseye pale w plis de ti dam sa. Mwen pa gen twòp detay de li, sèlman mwen konnen li gen yon kont TikTok, non li mete sou li se Liline Fanm Dous. Nou ka etone paske nou tande ki non li mete. Non sa pwouve ke se pa yon ti. Nan kèk videyo li poste sou TikTok, ta vle fè m kwè ke l pa renmen gason sèlman. Sa vle di li nan fi tou. Bon, sa pa gade m paske se desizyon moun nan, li fè sa l vle. Men sa pwouve m tou ke l se yon ti banbinèz, li fè sa l vle. Sa n konnen de li ankò, ke l ap viv Repiblik Dominikèn, men nou pa konn nan ki vil, ki zòn. Sèlman, nou konnen l ap viv Repiblik Dominikèn avèk yon lòt ti dam. Nou pa konnen èske se mennaj li oubyen èske se zanmi, èske se kouzin. Nou p ap pot twòp detay sou sa paske nou pa konnen. Tande byen sa m di a, mwen pa konn anpil detay sou li. Jan m di nou deja, mwen pa t deside fè videyo sou dosye sa. Men, lè m gad videyo a, tèlman gen plezi ladan l, sa te pouse m al chèche konn plis bagay. Jan nou tout konnen l deja, ke paj sa li menm, si n pa gen bon enfòmasyon, nou p ap fè videyo. E n ap tou pwofite salye tout abòne fidèl nou yo, kontinye kòmante, pataje, like, se yon fason pou plis moun ka wè l. Si w poko abòne, abòne kounya, yon fason pou ede nou avanse ak travay lan. Mwen deside fè videyo sa, men se pa nan sans pou m sal imaj demwazèl la, men mwen fè videyo a nan yon fason pou m pote yon konsèy pou tout ti jèn fi. Telefòn ki nan men w lan se yon aparèy ki vrèman enpòtan e ki vrèman enteresan. Men konsa tou, li ka detwi lavi w nan yon segond sèlman. Sa pral depan de jan w itilize l la, ou ka regrèt pou tout lavi w. Ou ka itilize telefòn ou pou fè lajan oubyen pou anrichi konesans ou. Ou ka moute sou Facebook oubyen sou Google oubyen sou YouTube w al chèche yon enfòmasyon ke w pa t konnen, yon bagay ke w pa t konnen e w vin konnen. Paske lè w fè yon jounen sou TikTok oubyen sou Instagram, jounen sa ou pèdi an p ap itil ou anyen e ou p ap janm rejwenn li ankò. Olye de sa, panse kiyès ou vle ye demen, panse a avni w pito. Jan nou tout konnen deja, pataje videyo a, kite yon kòmantè pou mwen, like, epi imedyatman w fin fè sa, prive m, m ap voye videyo a pou.